même identifié tout il y a un morceau dans Jean Monsieur de Galais euh, pat fin Mais mais c'est pas seulement à Tislan « euh Gonzamine dit 24 22 ans yon dit de gain en tout cas dans vingtaine les eh ben hier soir moins de signaler ça mais moun sur Facebook Yo pwetet komante sa ou ta reme komante. Jist pou kreye diversyon tou. Pwafwa pou chèche atensyon pou alimante zan. Sa fè ou mwen 3 fwa, mwen sinyale gen yon bagay ka pou pase a kler sin 12. Nan zon teren, eske se Unibank? Ki nan 12 a? En tou ka, nan, nan preske zon pak industriel lan, Gagné en rue qui spécialement, c'est rue Léonard. Je recevons un pile message. Son côté. Mon vide cadavre matin, midi, soir. Là dans Klercine. Qui donc là dans Tabar. Et ça, il n'y a pas nouveau. Nan ma yi gate preske zon MSPP a tout pre Pax Villa. Se preske chak jou yo jwen o mwen an kada vate nan zon za. Yo katuye moun nan, nan lot zon epi yo vin lage kada vlala. Nan mba nou ekzamp. Koman fe yal jwen machin misye selon informasyon? nan zon Sonapi, ki donk route de la yéropor. Paske, misye, se sat ke l daljwe. Pou ki yast li daljwe? Pou yon polisye saksyoné ou ansyen prizonye. Ou neg ki gen deja akwizasyon lan mòs ou dol, da yon non misye te site nan asasina polisye jout moris. Nse yon dosye sa? Nse yon dosye sa? Eske nou sonje dosye sa? Nou sonje dosye sa te fèm ta denonse Jacques Lafontante ou? Le misye devine liberi Blanchard. Bon, le Blanchard te liberi. Paske Jacques ti an kwa komisèr du gouvernement. Enformasyon ta fè kwa ke jizan miyo e. A loske Jude Maurice son polisye neg saj. Ki te sekurite rapproche mkwa minis pradel rikes si mpa trompèm. M'm. Non policier baby ça Stevenson Lucas alias baby son nèg e, bon on a dénoncé ça fait quelques temps non monsieur t'es cité dans assassinat policier Jude Maurice et m'a demandé mais est-ce que c'est parce que même dossier ça que monsieur sanctionné parce que pour monde qui connaît monsieur depuis là monsieur vit dans la police Sa di misye son ek ki ta legalize bandil nan la polis. En son peyi difisel. Ntade misye gen klub. Nan sat. Kama klub Bichare le ankon, dizay. E kon e sa moun kwen, on ba e kon sa. Donk se nan klub sa, artist la tal jwe. Azap. Me, selon informasyon ke nou jwenen. Se pa atis la ou te vize. Se pa moun ki te atis la ou te vize. Atis la te mal akompanyye. Parse ke dayer. Moun ki tal cheshe atis la ouye. Ki te gen responsabilite atis la. Se ton serten de Pouchi. Pouchi. Monsie se yon kriminel notroa ke tout moun del makonè. Haïti, son pays où pas qu'à dire vérité là-dedans. D'ailleurs, quand tu di vérité, tu ne dis pas que jeune. Et ça te fait malheureusement pile tu es jeune et Parce que l'on parle au bout du Mais qui est-ce qui va pie mettre les pieds? Tu penses c'est Rayou Rayou? Tu penses fait de la musique sous ton Dynastie, Club relé. Dynastie, tenez bien. Dynastie, Club. Dans sat. Qui c'est pour policier ça baby? Qu'un pile monde dénoncé, monsieur, comme policier qui a mauvais affaire. C'est monsieur qui a dirigé dynastie. D'ailleurs, club ça c'est côté tout chef gang à le plaisir. La police par contre, ça, m'a dit là. C'est uh -uh. pour bon bah ça m'a parlé là. club ça c'est côté sous besoin en gros chef. C'est un club ça, Bois Jajel. E ote le zanm, debou oubez ou nou gro chef. Oubez yon gen kontro alou nou gro chef gang. Suveye nan klub, sa wap jwen ni kanmem. Ekoute la sosyete. Atis aza frech. Misyon perdi la vil. Selon tout denyer informasyon ki partaje. Don, yon nan mese sa wakonfime li. Paske li konfime ke moso chen li jwen na teya. C'est Chenatis là. Monsieur perdu la ville, c'est parce qu'elle t'est mal accompagné. Qui est ce monsieur qui t'a accompagné l'artiste là? La, c'est le Pouchi. Pouchi, c'est monsieur de gagné Yon club. Lui mène à l'autre bord, 40A. En face 47. Écoutez la société. Gon verite ke nou bezon konè. E. D'ayèr, gen moun ki gona ditete, sa ka arrive ke, avan lontan ou bien nan nèpot kleur ka gona deblozay ki pète, swa nan zon Mikanoa, se gona lot espas ki nan mkwè nan 41, ki se Mikanoa klub, e pi gen lot klub sa ki nan 41, Men, klub nan 40 Asa, se justeman, pou chi kap dirijel, klub la rele pou pouche. Monsie, telman sonen ki gen koneksyon ak polisye, surtout polisye delma, gen moun ki pense monsie son polisye, gen moun ki di monsie son ansye polisye, monsie pa ni yon ni lot, son vagabon tou gen zame soli, pou chi keman pale de li ya. Tenez bien. Monsieur pas policier, monsieur pas ancien policier. Mais il est l'ami, l'ami de la police. <laughs> Tenez bien. Monsieur pas ancien policier, pas policier, mais il est l'ami de la police. D'ailleurs, même s'il si touille moun, la police vient arrêter, pour y payer ses blagues capables. T'as le aplibéré. Zami yoé, zami yoé. C'est <inaudible> Lopè la pral pété, Bas la prè ap de body. Sa vle di ke, jen n gaspillè se paske l te mal akompanyè. Pouchi, misye son aksyonè. Son neg yap veyè matè, midi kouswa yap veyè misye. Ndou veyè? Ham si, debou de fè neg isi bagay, yap veyè ou? Ewa paske misye parl la, misye la, klub li a fonksyonne, de manajel a fonksyonne nan klub li, tout baga a fonksyonne. Sa di son neg yap suveyen. Yo gen wap avin pren lan, de yo atake klub la deja. Paske goun moun misye te tuye, ta semble son, son jen nan site soley, ta semble se ta neg zon waf jeremi yo, ta semble se ta solda mi kano yon anba. Nou pa konen, me se ta neg site soley, depi le sa yap vey misye. son okasyon ke ou pat kajwen pou yo elimine misye. E sa te fe, si la polis, es, mou e video sou ekran, son video ka for panse tou, oui? travail moun se ap fe la, se la polis scientifique ki ta do ap fe sa, oui? debi es kwa mdi la polis anke te sou kler sin douz, paske son pratik negyo pran tue moun al jete la, oui? kler sin douz, Sa di, e pa ti jen sa yo ta vin la ap met men yo a te san proteksyon, san gan nan men, etyetera, etyetera. Non, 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 se pa sa don. Se la polis siyantifik ki ta do a te a la verifiye, oui. Eh! Ay, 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 gade yon peyi, mesye. <laughs> Son peyi difisil. Koun yo a wese ti jen sa yo, ki vin nan men yo, kap chèche indis. Aloske logikman, Se polis siyantifik ki ta do a te ala, ha? servis pou medse legis tap fe, kou ni aseti joun sa yo kap fe li, kap chèche indis, pou konfirme l'assasina d'un joun. Paske peyi a difisil. Ebyen, neg sa ki te akompanyi artis lan pou chi, oubyen pou chi, ki se responsab klub pou pouche, Non delman de 40 a, an fass. A fass, 47. Darye, inforasyon men fè kwa, msye sonnen kita fè pati bas 47 tou. Msye gen kontrol a ter. Msye son kriminel notroar, e gen de polisiet kon ap kouvri krim pou li. Gen de krim msye fè la polis au kouran. Men gen de polisiet sou sou, kap kouvri pou msye. Msye. E Bo mèm souwa msye tuyon moun. Bo goun joun ki tap travay nan bisnis msye. Msye gen le pou m bagay ke l pat dwe pran. Devan tout moun pou chi santi a msye l tuyel devan bisnis la. Tade bien. Tade msye telman goun facilite tuyem moun. Pou chi son kriminel notwa. Ke tout polisye del makon sa map pale a. Me ou pa fe travay yo. Son polisye del m a di ke l pa kont sa m a pali a konen son blou fe. Gen yon aksyon te pase. Mse yon ete nan bif. At plizye lot mafya parel. I m sot cite non ka de Cite Soleil. Kote mse tuyon ti jen Cite Soleil. Depi le sa yon ap make mse ap ve mse. E se sa te fe. Mwen di si gen ket kap mene. Polisye ta korganize ki se met dinastia ki se bebi. Monsye dwe gen bon anket ki sou li. Paske sou konen Pouchi, sonen ki chou nan nivou sa, ou pa ka ankouraje monsye ale siten soley. Alos ke, Pouchi, mande alcheche konen, ki relasyon monsye devlopak Iso par exemple. Alcheche konen. Alcheche konen. E, dayer, jan, jan yon moun riyan. Genyen yon, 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 yon konfisyon. Tande, wii? Gayon confusion qui mettait là. Pour qui sa confusion a mette? 1. Machine monsieur Johnny Zone son sonapi. Alors ce que cadavre monsieur au ta j'en 12. Imaginez. L'ordi sonapi, zone ça contrôlé par monsieur Mathias Parce que Tyson pas là encore. Zone ça contrôlé par monsieur Mathias. Mais l'ordi Klercine 12, zone sa li contrôlé par chez méchant. <t en> <t en> femmes font travail dans des CPJ, oui. Est-ce que nous comprenons qui est Zon Sonapi 3 mai. Zon ça actuellement, il contrôlé par M. Ma... M. Mathias Yonaboston. Si après l'assassinat de Tyson. Tyson, qui était un supporter de Chien Méchant. Aktuellement, chè me chan vin pas zanmi Matyas. Nou ba rompren ni chak ap pase la a. Aloske, kote negyo tal faktivite a. Zon sa a nan sant. Chè me chan kontrole an ba. Men lot negyo nan site a. Yo kontrole an pati. Kounia alm al, al investige, qui est-ce dans deux qui pi proche baby? chez méchant ou bien Mathias? Suivez mon regard. Kounya angade avec l'assassinat de Tyson, vingé en forme de division qui arrivait dans G9. Et division, 1, li allait jusqu'à Mathias et méchant qui vient par l'aise encore. Le seble fè ke Pouchi, misye son aksyonè, misye pat jamanè ki te klè, e an pil moun delman kon sa, men yo pèl yo pap denonsèl. Misye te nan bif, avèk yon ekip neg, pami yo, an serten big, ki se ti moun delman 43. Misye te habite nan 34 lavan, la an pil moun pale de misye, gen yon aksyon terive. Eske n sonje, lwete gen yon manifestasyon problem gaz, pandan a riel nan la soudel matren kat lan, kote misye te tire yon ti eleman. N sonje dosye sa a, plusieurs motos te boulé, caïmon te boulé, etc. Tu était en pile panique problème gaz là le la police t'est venue débarquer à l'époque monsieur était là à l'école na mitan en bas mais pas lié nèg ça au là non zone et c'est même pas ça t'a privé dans ouyal de saline Ki vin ak koz lan mò, Polisye gerbi jefra. Mem sou we la polis fòn intervensyon, Gounen ki maon, Men goun paket ti soldak a tè ak apve. Ekoute la sosyete. E ben, Neg yo te toujou ap veye, Pouchi, Ou bien, responsable pou responsab pouch, Klub. Monsieur en face, big, yon a fait l'autre menace. Yon a fait l'autre menace. Qui donc, n'importe quoi yon croise avec l'autre, yon you kalage yon a te. N'importe moment donné. Big, c'est Souville. tesouville. Le gen pour l'éliminer pour tchi, n'importe côté le croise avec lui. Écoutez la société. Ça semblait que samedi matin, bon, a écouté qu'on est à Tisla bois et c'est Pucci qui est es supposé accompagner. Ça semblait qu'on est monter en plan pour éteindre sauf Pouchi. Est-ce que monsieur M. Mouri n'a pas confirmé ça Mais il y a un monde qui dit M. T'as tombé. Ce club-là, il y a des gens qui dit toujours l'ouvrir. Il y a des gens qui un policier qui dit non, il fait, mais il y a des amis qui disent toujours l'ouvrir, il a fonctionné. Ben mais il dit, que c'est manager qui continue à ouvrir il a fonctionné. Mais quand même, parce que si M. le manager, a comme si confirmé ça, ou bien il n'a pas est, ou bien il bagage pas connaît. Parce que si Monsieur Tamouri c'est sûr que le club-là n'a pas supposé fonctionner. Mais le club-là m'apprend que le fonctionné. Cependant, il y a un policier qui dit non, le club-là n'a pas fonctionné. De toute façon fonctionner ou pas, club là, Lila dans Delma 40A. Cependant, est-ce que pour Monsieur M. Mouri, il y a des qui dit le mouri, il y a qui dit non, Monsieur habitué à faire ça impliqué dans des dossiers, puis à le font temps mahon, après ça, Qui Donc, nous ne pas parce que nous n'avons pas une image dans un cadavre, Monsieur Mais, information que nous jouons, c'est des Poutchi qui aller parce que, t'as semblé, c'est dans la machine Poutchi... que Artiste donc c'est derrière Pouti que vous allez, vous des sous monsieur, ou bien sous moune qui était dans la machine, pensant que c'est Pouti, si monsieur était là, qu'on elle prend qu'on s'il Et malheureusement, si jeune Sayo, parce que pas seulement à sa fraîche qui tombe, il y a deux autres jeunes au moins, il y a une jeune fille tout qui tombe, qui, a, qui, a, qui a accompagné à Tisla, une belle jeune fille qui non -li. et bien la société... Attaque-là, il était ciblé Pouti comme criminel, vagabond Delma, 40A. Et malheureusement, jeune Sayo, al prend dans l'attrapement parce qu'elle était mal accompagné Est-ce que Pouti mourit Je pas confirmé. Mais attaque-là, pas ciblé à Tissio, c'est Pouti il était ciblé. Et malheureusement, yo vient de la là, selon toute dernière information Que vous partagé Et Jean Abgadé sous l'écran. Se kote yo a jwen tras. Zo. A tis lan. E jwen sa li men. Li pral konfirme. Ke li jwen an pati. O moso chen. Ki te nan kou a tis lan. O moso rad. Ki se rad a tis lan. Te mette nan jouan. Donk. Aza frech. Misyon tombe. Misyon ale. E misyon pa mori. Paske yo te pati dey el. Se paske yo te akompanyon kriminel. Donk se kriminel. qui a tenté de manger criminel, et malheureusement, Monsieur mal accompagné, il y a plusieurs jeunes qui sont victimes. Leçon dans tout ça. Attendez bien. Leçon dans tout ça. Gon que me voulez que nous comprenions. Écoutez la société. Ce n'est pas parce que sou pas qu'on est tel, pas courir pour te bourrer sous lit, parce que a te a piégé. Si mde diti jen a sa frech. Mwche, ki eski vin chen chou la? E pa choupi? Pou chi? Pa pati a mwche. Paske mwche sou nek ki chou. Ou nek kom si ou nek ki chou. Genek kom si. Men mwen koto rive wabouen nou restoran nou ba. Genek ou et vini, leve kitel. Son konsey ke mbay. Genek koto rive. Ou chita wabouen nou espast. Flo du Lix, tan de byen. Gen koto rive, e pou we nou espas wap bouwe la dal. E bi logado we gen, gen ou sey de moun ki vini. Ou pa bez un palan pil non. Jus leve, pren paket ou ale. Soute komanse bouwe, fin bouwe, peye, e bi ale diya. Na, na, na we, na ou moun projene vwa. Paske la li pa la ou. Eh, bay, madame Zahir ça va craber, ça va craber, là il parle, donc poussi son aigle qui chaud. Quel que soit nek, il te croise, monsieur, t'a fait balbouli, pour lui. Parce que attention, ça arrive tout le temps. Loa fait Zach attendre que moun qui victime dans sa famille, son proche, lui. Ça veut dire, même si on a loi rien tel par pa fait faire revanche mais qu'on grine une famille on dit dire m'a pas quitter ça base. Et me dossier pour tu a commencé depuis le monsieur était tué un jeune qui sortit si cité soleil Depuis là ça a cherché monsieur Mais son nèg dou la police toujours à faire couverture pour lui pour protéger monsieur et ça fait grand le monde qui pensait monsieur c'est policier Ce C'est son criminel notoire que tout le monde del maronné sous on aigle, pas vle d'il, li par vle, li pe, parce que a te abiégé. E son vérité. Donc, a sa fraîche, monsieur tombe, c'est parce que le mal l'accompagné. Bonsoir Haïti, bonsoir le mode. Veille à toi plein de renversé. Y'a mon capre prison. Y'a y'a capre poison. Bon, bon. On s'est appétit, allez du C'est pas manqué, c'est pas complié. On s'est Mwen gen rene, mwen gen kriye Afse apete, mwen li tout kote To akon ven sakon primanite Afse apete, mwen li tout kote Sejou tribe la sou mwen ki libe San sa deyo, ta reme ofri milyon Sa pa so deyo, se bras yo fe nan korisyon Bon, ouye nou an disa, mwen blag Bo mwen men mte te, jenpe yisa ye la vapa <laughs> Tade bie <laughs> Tade bie Gineg la, ben mpou blag Mbap jenm chida yon go ta veyo no Ankom sou panse la, mbra la iti ou bien nepot kote mye la Ou panse mbra chida yon go ta André Michel Ooooo, oh! André Michel sonen ki shonan pe yi alye oui Shonan ki sens, li bay peplamato Le fèk yon drib ay pep la mato.